ansanm avèk doub la, kiyès ou te montre ou te nan pwogram ansanm avè l ajan? Li depanse deja, kisa w vle m fè? Kòm ou depanse deja, ki moun ki te ba w dwa pou te manyen lajan doub la? Bon, bagay nan valiz mwen, depi nan valiz mwen pou mwen. Li mete nan valiz ou, li pa pou se pou mwen ye, se mwen pou te mande l. Men, kòmsi doub la bezwen mete m deyò anndan kay isi? Li pa enposib non. E pa sa non, kote Misouka? Ki Misouka w ap pale la? Ko pitit fi m nan, se sa m mande w lòtrejou m wè ko ou sot ale ou pa janm tounen avèk ko pitit la. A ki tande? Hey! M pa anndan kay sa ke tout la, sa m pa anndan kay la. M pa konnen menm. M kwè desann anba kot vwazin m ka esplike vwazin nan kèk bagay k ap pase m anndan kay la. Pase mwen doub la sa paske li konn gen anndan. Oh manmi, sa w gen tris konsa manmi? Mezanmi chita. Cheri nou tèlman gen pwoblèm. Ki pwoblèm ankò? Lè papa sot vini la, tou cho tou bouke, kounye a la li di m konsa li pèdi travay, patwon an revoke. Sa w di la? Sa w tande? Lè m mande pouki, li di m o non se pa pou anyen, o e pa fè patwon anyen, patwon an jis rete konsa li pa vle l. Papa w se yon nèg ki konn fanm. Ou tande? Li kay nan travay kounye a la, la li pase la ka fanm kounye a lè a rive, kounye a lè li rive li pa rive a lè, kounye a yo mete yo revoke l. Mwen se sa m te ka di. Kounye a mwen kisa m pral fè avè nou la? E mèt a kay la dat la rive, jodi a. E m te di mèt a kay la, jou pase, li pa vin touche kòb la. Mwen kisa m pral fè? Kisa m pral di lè li vin kote m? Hein? Epi tou, si li mete m deyò, ki kote m pral dòmi avè nou? Li menm l ap mache mache, m pa konn sa l ap regle deyò a. Ou konprann? Li ka jwenn moun la, li fanm la, li dòmi lakay. Sa se li. Men mwen, èske m kay frape pòt yon vwazinaj mezanmi pou m dòmi ansanm avè nou? Epi tout vwazinaj konn ap di konsa kòman, kòman m ye ansanm avè nou bagay. Epi pou m ale ay frape pòt pou m ay dòmi. Ou pa ka kouri di mwen ase koze afè fanm manmi. Sa e koze plan Bondye li ye ke ou pa konnen paske m pa konnen papi m se yon moun ki vakabon nan sans pou di konsa ke non manmi pawòl sa pa bon. Plan Bondye pa t ap konsa. Oh Jezi! Oh Jezi, gade sa doub la fè. Lè te ki banm ti lajan an, lè te ki banm ti lajan an, konn m di m ap pare pou m ay peye ti lekòl pou li, pou m ay peye yon ti kou pou li. Konn la doub la pran lajan an, lè gate avè zanmi. Konn la pou doub la kanpe pou l ap derespekte m. Se manman k pase mizè pou timoun, timoun pa pase mizè pou manman. Li pa konn doulè m non, li pa konn doulè m. Malgre l ap maltrete m konsa, bon, m pa ka jete se pitit mwen, se mwen ki te fè l, mwen ki santi doulè a. Oh, Jezi, kilè m a soti nan peyi konsa? Kilè m a soti nan soufrans sa? Antouka manmi, priye pou priye, bon m pa te kwè sa te ka yon lòt pwoblèm mezanmi. Jan Bondye vle la konsa pou m pase epi nou. Èske w konprann manmi, m pa vle tankou ou al nan dezi yo nan sans sa, a vle di ou gentan pale ansanm avè papi m bay sa yo manmi. E kisa w panse manmi pou m fè? Bon mon cheri kisa m panse? M ap tann mèt a kay la vini, kounye a m tande sa l ap di m. Si l mande m kay pou m sòti. Bon e bagay sa yo vrèman manmi, kote nou pral mete yo? Sèl Bondye k konnen pitit. Manmi pa gen pwoblèm manmi, swa nou vann on pe, swa nou vann on pe epi nou chache yon kote pou n rete manmi, m pa rete kwè pou sa te ka, m ap jwenn yon lòt travay, ann priye Bondye pou sa. Kisa w di? Priye pou n priye Bondye pou sa, pase pa m ap jwenn yon lòt travay. Ou vann on pe nan bagay yo ke yo te ki t achte lè l t ap travay, epi an atandan kanmenm, l ap chache travay, dayè priye ou ta sipoze ap priye, ou pa konnen sa k te ka rive annapre. Ou pa konn sa k te ka rive dayè. Antouka manmi, sòti m ta pral fè yon ti sòti la, bon, m pa kòm m vin wè w tris, m panse e menm tèt ou k t ap fè w mal, bon kòm ou di bagay sa, manmi, kot papi m? Li anndan wi, kouche. Bay la domine l, bay la toumante l. Enben sa n ap fè manmi, m ap rantre anndan paske fò m al pale a papi m konnen. Enben ok. M ap rive anndan. M panse si m ba w yon 2000 dola l ap ka itil. Oh pitit, gwo koze wi. Ok, m panse jere sa, jere sa, lè m tounen ankò, n ap wè. M santi w jere sa manman. Mèsi anpil wi. Bon zame tout sa. Ay manman cheri. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Ou konnen m respekte w. Kidonk si yon moun ban m yon bagay, m pa ka kenbe l san m pa fè w konnen. Ou wè ti mesye senatè a, nèg ki te mete vès ak pantalon long plise a. Zanmi an tout la? Wi. Mwen li, misye ban m kòb. Li ban m kòb. Mwen m ba ou l paske m, e pa paske m ba ou l sa pou m fè a lajan non. A m te ka achte sirèt. Men pou respè granmoun, m ba ou l. Tande? Ok, men ou konn sa m ap fè pou ou kola? Wi. M pral ansanm avè w anba lavil. Yes. M pral achte bèl ti rad pou ou, bèl ti chemizèt, ti soulye. M pral fè w jènjan, tande bebe? Wi. Epi, Wi, pou m achte bòzò, pou ka fè ti moun nan lari a. Bòkò? Bòzò, bòzò, pou fè w chèlbè, pou fè w djwe. Poukisa e pa levanjil pito? Ah, ou fè legliz? Wi. Ebyen, m pral achte soulye pou ou. Yes. Ok. Dakò. Ale. E mwen fè. Oh, papi. Oh, sa k fè la ti gason? Kòman ou ye? Bon bagay bon. Kounye a m sot pale avèk manmi mwen, li di ou fini revoke nan travay la. Sa k pase menm papi? Se pwoblèm, pwoblèm. Chè, jan m di w la, manman w panse kòmsi se nan fi m ale bagay, kòmsi dèske li fache avè m. Epoutan konnen li pa konnen. E pwoblèm ki gen, li pa t panse se nan fi m ta prale, tandiske imajine w pou plan nou, pou plan m te gen, epi kounye a pou se nan fi m ta prale. Konprann? M gentan esplike manmi m. Dayè tout sa k pase papi, m ba l rezon, li di konsa li wè m ba l rezon pou ap nan tris. Bagay, dayè m gentan di manman m, tout sa k rive se plan Bondye. Si tout fwa w al travay, dayè ou te konn ap travay, si tout fwa w al travay, yo revoke w se plan Bondye. Dayè se yon lòt travay pou priye Bondye pou jwenn. Men se sa, se sa pitit. Ou pa bezwen tris pou sa non papi. Ah wi, e Stéphanie, bon m vini la. Bon, mwen menm m te la wi, m pa, m t al lekòl men m pa konnen, m pa, jiska mentnan m poko vini non. Ok pitit mwen. Ok papi, yon ti soti m ta pral fè la, m wè manmi te deyò a, m ap vini aprè talè. Toujou la, m lakay la. Enben ok papa. Fèt atansyon. Wi papi, papi. Ok. Koupe sa nan. Bonsoir.